konsène konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou n defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote pou yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Jodi a se 5 desanm 2019. Nou remèsye tout manm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen yo ki te kolabore avè nou jiskaprezan pou nou rive nan nivo kote nou ye a la, nan jou 5 desanm 2019 la. Nou remèsye sipòtè nou yo ankò. Ban m raple w, www.lanbimawonayisyen.org se sit entènèt nou kote w kapab jwenn tout enfòmasyon de òganizasyon an e ki fason n ap travay pou nou kapab wè diferans ke nou menm nou ta renmen wè nan sosyete nou an. Jodi a, se yon plezi pou nou pote pou ou ezon nimewo 44 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Pou sipòtè ki t ap swiv nou deja yo, kòm ou konnen, inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se te yon inisyativ òganizasyon Lanbi Mawon te pran pou ankouraje refijye ayisyen konpatriyòt nou yo k ap viv odeyò de peyi a pou yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon pou yo kapab remèt a peyi a lavi li te ba yo a. E jodi a se yon plezi pou nou pote pou rezon nimewo 44. Men tout avan nou pote pou rezon nimewo 44 la, kòm ou konnen, jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen yo, nou toujou ap fè ti dyalòg. E jodi a, avan menm nou ba ou rezon nimewo 44 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, n ap pataje avè w resamman ki deba jèn ki sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen yo t ap fè. Un an de cela, jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, nou te deside pou nou adopte dat 5 desanm nan, pou nou fè l senbolize kòm dat òganizasyon an te fonde. Men dat sa a, kòm ou konnen nan listwa nou, li koresponn avèk yon dat istorik ki te bay peyi nou nesans. Dat 5 desanm 1492 la, si w raple w nan listwa. Se sa k fè jodi a, pandan n ap obsève, pandan n ap komemore 1 an aprè travay ke nou menm nou, jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen t ap fè, nou vle remèsye chak manm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen avèk chak sipòtè ki te pran tan pataje avèk gade videyo nou yo. N ap mande w pou toujou kontinye fè sa, paske mouvman n ap fè a li enpòtan, e si w se Ayisyen, ou konsène, si w se Ayisyen, ou dwe kapab idantifye avè l, paske nou menm, sa n ap eseye fè, se ede chak konpatriyòt nou yo fè yon sòt de refleksyon sou potansyèl ki genyen nan sosyete nou an pou nou kapab evolye. Jèn, granmoun, timoun, sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, se nan lide sa a ki te fè nou te chwazi dat istorik sa a, ki se te 5 desanm 2018, a nos jours 5 desanm 2019, pou nou obsève avèk selebre 1 an depi jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ap travay, ap fè rechèch, ap enfòme yo, n ap ekipe nou pou nou kapab mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou nou kapab sèvi peyi nou. Nou menm, nou panse ke dat 5 desanm nan, li dwe sèvi kòm yon dat kote tout Ayisyen ka reyimajine kontinite egzistans peyi nou e itilize tout fòs nou, tout fòs Granmèt la ba nou, tout fòs zansèt nou yo ba nou, pou nou kapab, ann di, travay ansanm pou nou kreye yon lòt imaj nan sosyete pa nou an. Paske nou konnen travay yo anpil, e si nou mete men nou ansanm, nou kapab reyalize sa nou kapab reyalize a. Li ka pran yon ti tan, men ou konnen, pa gen anyen ki vo genyen san ou pa fè travay la pou genyen. Se sa k fè, depi nan kòmansman, nou te fè apèl avèk tout jèn yo, tout granmoun yo, sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an, kote nou te di w ke travay avè nou, travay avèk lòt mouvman, avèk lòt òganizasyon ou konnen ki egziste, k ap travay nan enterè peyi nou, nan enterè ekonomi peyi nou, pou nou kapab wè diferans lan, pou nou kapab reflete diferans lan ke nou menm nou ta renmen wè nan sosyete nou an, kit n ap evolye nan peyi a ann Ayiti oubyen nan yon peyi ki se yon peyi etranje, ki swa vwazen nou oubyen ki un peu lwen de tèritwa nasyonal nou an. Nou menm, jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, nou te pran angajman pèsonèl sa a pou nou menm jèn sa yo, nou konnen ke evolisyon sosyal la, evolisyon ekonomik, evolisyon. kiltirèl avèk evolisyon politik la, si nou menm jèn yo nou pa pran inisyativ depi kounye a pou nou wè l, non sèlman wè l oubyen ede kreye l, non sèlman ede kreye l, fè pati de li menm tou. Se sa k fè nou menm jèn sou platfòm òganizasyon Lib Mawon Ayisyen, nou toujou fè konvèsasyon sa, nou di ki pi bon fason nou kapab ekipe tèt nou, pou nou kapab fè pati de chanjman sa, chanjman ideyal sa ke nou ta renmen wè nan sosyete nou an, kote n ap evolye nan tout domèn yo, kiltirèl, sosyal, politik e ekonomik. Nan di nan 10 an, 20 an, si nou ta antame yon pwojè kounye a pou nou kapab wè fwi ke li kapab pote, si nou mete tèt nou ansanm, tout Ayisyen ke nenpòt kote ou ye a, esansyèl se ke nou reyini nou, nou konnen bezwen yo e nou fè travay yo pou nou kapab wè rezilta yo. Mwen envite nou chak k ap swiv videyo sa a, n ap mande w pou toujou kontinye pataje videyo avèk zanmi w, avèk fanmi w sou inisyativ Pwojè Tounen Lakay la, avèk tout videyo pwomosyon ke òganizasyon Lib Mawon Ayisyen mete sou pwomo sou rezo sosyo nou yo. Nou envite chak manm jèn sou platfòm òganizasyon Lib Mawon Ayisyen oubyen chak sipòtè nou yo pou yo kenbe men nan men, pou yo travay men nan men, pou nou kapab kontinye sipòte ideyoloji òganizasyon Lib Mawon Ayisyen an, pou nou kapab sipòte filozofi òganizasyon Lib Mawon Ayisyen an, ki se pou nou defann enterè ekonomi peyi nou an, pou nou defann enterè kilti nou, paske sa yo enpòtan, san sa yo nou pa kapab kreye yon peyi, nou pa kapab kontinye egziste san nou pa defann de aspè enpòtan sa yo, ki se ekonomi nou avèk ki se kilti nou. Kidonk, nou reenvite w pou pran angajman avèk nou ankò, nou envite w pou reoryante w avèk tout potansyèl sa yo ke ou idantifye oubyen ou wè lòt òganizasyon ap sipòte. N ap mande w pou ede nou pran angajman sa a e pou nou kapab defann enterè ekonomi peyi nou. Paske nan efò sa yo, si nou disipline tèt nou, si nou panse plis, si nou rafine panse nou yo, avèk si nou mande Granmèt la avèk zansèt nou yo pou l gide nou plis nan chemen an, pou l eklere chemen nou, paske nou konnen chemen an long, san pwoteksyon Granmèt la, san gid zansèt nou yo, nou p ap kapab reyalize yo. N ap mande pou repran angajman sa a, pou kapab fè de mouvman Lanbi Mawon Ayisyen an yon siksè. Non sèlman sa, pou kapab fè pati de siksè a, pou nou kapab wè pwosperite nan peyi nou, pwosperite dirab, devlopman ekonomik dirab, pou nou kapab wè evolisyon sosyo-kiltirèl, evolisyon ekonomik dirab, kote ou menm pèsonèlman, kòm Ayisyen, kit w ap viv anndan peyi a, kit w ap viv odeyò de peyi a, ou ka pran kredi, ou ka di, se ou menm ki te fè pati de chanjman sa a. Nou di w mèsi ou menm ki t ap swiv videyo sa a. Se te yon plezi pou nou pataje ide sa a avè w. Se nan menm espri sa a, n ap pran opòtinite pou nou pataje avè w rezon nimewo 44 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Rezon nimewo 44 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se ke menm jan jèn sou platfòm òganizasyon Lib Mawon Ayisyen te chwazi dat senbolik sa a ki te 5 desanm 2018 la, anojou 5 desanm 2019, ki fè nou 1 an depi n ap prepare nou, depi n ap ekipe nou pou nou mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou nou kapab defann enterè ekonomik peyi a, defann enterè kilti nou. Nou vle di w ke nan menm dat senbolik sa a nan listwa nou, ki te make egzistans peyi nou, egzistans kilti nou, oubyen kòmansman sa k ta pral abouti avèk egzistans peyi nou, nou vle chwazi dat senbolik sa a pou nou di w ke an nou mete men ansanm avèk òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, avèk mouvman Lanbi Mawon Ayisyen, pou nou dekouvri yon lòt Ayiti avèk mouvman sa a jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen te inisye a. M ap raple w ankò rezon nimewo 44 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, sè ke nou vle tout Ayisyen konpatriyòt nou yo, kit w ap viv anndan peyi a oubyen odeyò de peyi a, nou vle pou mete men ansanm avè nou, pou pran angajman avè nou, pou nou kapab dekouvri yon lòt Ayiti. Nou remèsye w, ou menm ki t ap swiv videyo sa, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Se te kamarad Wedzer ki te pote pou ou rezon nimewo 44 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, ki se an nou mete men nou ansanm pou nou dekouvri yon lòt Ayiti, kòmanse jodi a nan dat ki 5 desanm 2019 la, pou nou kapab wè peyi sa, ideyal sa, imaj nan sosyete ideyal sa ke nou menm nou reve a. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, Lanbi Mawon Ayisyen pote pou ou rezon nimewo 44 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou di w an nou travay ansanm pou nou defann enterè goud la. E n ap raple w liv kamarad nou ki se Manifès Kreyolis, ke nou di ke san li, san lang kreyòl la, nou p ap ka gen yon sosyete ki egziste nan imaj ke nou ta vle wè la. Kidonk, n ap mande w pou sipòte l, nou te deja poste lyen yo sou paj Facebook nou yo. E n ap mande w pou toujou kontinye sipòte lang kreyòl la nan Nouvèl Ayiti a. Lang kreyòl la vrèman enpòtan. Kidonk, sipòte kolèg nou, sipòte kamarad nou, James Francis, avèk tèks li te ekri Manifès Kreyolis la, pou kapab aprann plis de lang kreyòl la e de kijan kilti nou, kijan peyi nou asosye a lang kreyòl la. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, nan Lanbi Mawon Ayisyen, an nou defann enterè goud la. www.lanbimawonayisyen.org, ou kapab vizite nou. Pataje videyo sa a avèk zanmi w, avèk fanmi w. Nou di w mèsi dèske w t ap swiv nou.